Kisa nouvèl la ye? Nan dènye jou k sot pase la yo, nou tande Repiblik Dominikèn genyen pwojè pou yo ouvri 38 biwo imigrasyon, biwo de zafè imigratwa ki ap trete kesyon Ayisyen ki an Repiblik Dominikèn ki ilegal. Nan lè n ap pale la yo gen pwojè pou yo ouvè 38 e sou tout teritwa Repiblik Dominikèn nan, men genyen 2 ki gentan ouvri deja. Gen yonn ki ouvri sou fwontyè Dayabong, gen yon lòt ki ouvè sou fwontyè Elias Pin. Ki objektif biwo sa yo? Objektif biwo sa yo se jis yo di w ke pou kapab rekipere des informations relatives aux immigrants haïtiens. E poukisa yo bezwen enfòmasyon sa yo? Jisteman, premye bagay nou dwe konprann se ke Repiblik Dominikèn li genyen yon pwoblèm avèk limigrasyon masiv des Haïtiens en République Dominicaine. Donk, lontan, lè imigrasyon te konn pran w, yo depòte w ilegal, gen de moun ki konn pa menm rive, ki pa menm rive Wanament menm. Donk, depi nan wout, yo jere moun k ap akonpanye yo a epi yo retounen. Gen lòt, lè yo rive Wanament, yo pa retounen ditou. Yo peye yon pasè, 3, 4, 5 mil pèso, epi yo travèse, yo retounen Repiblik Dominikèn. Men dezòmè, se gen lòt tou ki konn, lè yo rive, yo achte viza, epi yo retounen ankò. Donk, pa gen pwoblèm ditou. Men mentnan, il y a un problème qui se pose. La République Dominicaine tient compte de ça, jis paske yon bann moun ki ap pran pòz yo ap ede Ayisyen, yo ap pale an favè Ayisyen, poutan se manti. Ou menm ki vini avèk tout volonte pou ede yo, pou akonpanye yo, chache bon jan enfòmasyon pou yo ki soti nan andedan imigrasyon Repiblik Dominikèn, andedan gouvèneman Repiblik Dominikèn pou chache enfòmasyon pou yo, se ou menm yo pran vin la. Repiblik Dominikèn ap ouvè 38 biwo soti oktòb la pou rive mwa desanm pou kapab rekipere enfòmasyon sou imigran ayisyen ki sitou ilegal. Lè nou di ilegal, ni sa moun ki te gen cedoula, cedoula yo fini, moun ki genyen viza ki pa tcheke, tout moun sa yo. E moun ki pa gen pyès dokiman ditou. Repiblik Dominikèn, li ap ranmase enfòmasyon sou yo. Y ap ouvè 38 biwo pou kapab rekipere enfòmasyon sa yo. Kounye a, kisa yo pral fè? Lè yo pran ou menm ki ilegal, yo ale, yo pran foto w, yo pran anprent ou. E lè yo fin pran foto w, yo pran anprent ou, yo gen de aparèy ki gen de rekonesans fasyal. Sonje lè w antre sou fwontyè a, lè w al tcheke sou fwontyè a, se anprent ou ou pran, anprent ou yo pran. E anprent lan, yo pran l avèk tout enfòmasyon ke w gen ki deja nan paspò a. Yo genyen tout enfòmasyon sa yo. E yo kolekte tout non, yo kreye yon sòt de baz de done. Yo mete tout non nan yon baz de done. E si w al li sou Listin Diario, w ap wè yo di, yo fè tout antite, enstitisyon ki nan peyi a, ki gen rapò avèk imigrasyon, yo konekte tout ansanm. Ni sa k ap, ni konsila, sa k ap remèt viza, ni sèvis direksyon jeneral imigrasyon, ministè de lenteryè, yo konekte tout ansanm. Epi, kounye a, lè yo fin pran w, ou bay tout enfòmasyon sa yo. Epi, yo depòte w ale Ayiti, se gade w ap gade w wè kounye a la, menm si w te gen nenpòt byen an Repiblik Dominikèn, ou pa ka retounen ankò an Repiblik Dominikèn paske yo pa vle ba w viza. Paske yo gen tout enfòmasyon yo, depi yo mete non w nan konsila, sonje yo tout konekte nan yon baz de done yo fòme espesyalman pou sa, depi yo rantre nan tout enfòmasyon ki, tout enfòmasyon w yo nèt, yo tout monte kòm moun ki te deja an Repiblik Dominikèn deja epi yo te depòte, se gade w gade w wè, apati de ane pwochèn, yon bann moun yo depòte, menm si w te gen viza, ou p ap ka rantre an Repiblik Dominikèn ankò. Mwen menm se pa sa ki deranje m. Men dènye enfòmasyon an. Tout sèvis anbasad ki gen nan mond lan yo tout yo travay de konsè. Yo travay de konsè, gen entèkoneksyon ki fèt antre yo. Repiblik Dominikèn sonje ke yo pa renmen nou. Nan baz de done sa a, yo ka itilize l kòm yon zam kont ou. Ou menm ki te an Repiblik Dominikèn ilegal. Pa egzanp, an nou di ou genyen yon demand viza ke ou fè pou Lèzetazini, oubyen ou gen fanmi w k ap regle yon bagay pou ou, epi yo ekri pou vi ke w se Ayisyen, yo konnen egzistans li, yo ekri Repiblik Dominikèn pou di ba yon ti enfòmasyon de ou, se gade w gade w wè de movèz enfòmasyon tonbe sou ou, epi ou tou refize kategorikman, ou pa jwenn viza. M ta renmen n konprann epi pran sans sa m ap di a, paske tout anbasad yo, tout konsila yo, yo entèkonekte. Videyo. Ok, jan m t ap di talè a, nan kominike sa a, yo genyen yon objektif. Objektif yo se ranmase le plis d'Ayisyen posib pou kapab frene sistèm Ayisyen ki ap rantre an Repiblik Dominikèn nan. Se sa objektif la ye. Donk, kounye a, kisa pou fè ou menm ki an Repiblik Dominikèn ki ilegal? Ki mod operatwa yo pou yo kapab jwenn Ayisyen sa yo? Nan, apati de semèn k ap vini la, Yo pral entansifye kesyon rantre anndan kay pou al pran moun, yo pral rantre tout kote. Se poutèt sa ki fè imigrasyon dènye moman sa yo anraje, yo ap rantre legliz, yo ap rantre nan lopital, yo ap antre nan tout asosyasyon, nan bal, sou plaj, y ap antre tout kote ki gen moun pou y al ranmase Ayisyen. Lè yo fin ranmase Ayisyen sa yo, yo ap anrejistre yo. E y ap fon jan pou moun sa yo pa janm ka retounen an Repiblik Dominikèn ankò, frè m ak sè m yo. Lòt metòd ankò yo pral itilize, ou pral wè yo pral itilize de moun ki nan lari a, w ap panse se bon Dominiken ki ap di w ke y ap akonpanye w pou yo kapab fè w jwenn papye. Ou pa gen pyès pyès ditou, y ap itilize de ajan, tankou de ajan sekrè, de atache, y ap itilize yo pou yo fè w di w ke y ap ede w jwenn papye, epi kon w ale yo pran tout enfòmasyon. Sa se premye metòd. Dezyèm metòd, yo pral itilize de metòd sansibilizasyon klandestin. Sa vle di ou ka wè genyen de trak ki ap pibliye pou di ou menm ki Ayisyen ki ilegal pase al anrejistre sesi sela, poutan se fo. Si w tande nouvèl sa yo, m ap mande òganizasyon ki gen an Repiblik Dominikèn yo si yo genyen. Si nou tande nouvèl sa yo, ou tande genyen Repiblik Dominikèn ap mande pou Ayisyen al anrejistre. Yo pa ka fè l san yo pa fè l de konsè avèk konsila ayisyen ki an Repiblik Dominikèn. Nou genyen, premye bagay nou gen pou nou fè, se swa nou pase nan konsila ayisyen ki an Repiblik Dominikèn nan, oubyen nou ekri konsila pou nou mande yo si yo okouran de yon desizyon konsa pou nou pa angaje tèt nou avèk Leta dominiken, men se Leta dominiken ki pou angaje li ak Leta ayisyen. Sa vle di se yon bagay ki pou fèt sou plan diplomatik. Si konsila a di wi, li yo konnen gen yon plan konsa, lè sa nou konnen Repiblik Dominikèn p ap ka itilize l kont nou, lè sa pou nou rantre ladan l. Men pa okipe pyès Dominiken k ap di w l ap akonpanye w pou jwenn papye kounyè a, san w pa wè pyès nimewo ofisyèl ki di li pa pibliye ofisyèlman nan pyès jounal. Pa okipe pyès trak ou wè moun k ap di w pase anrejistre nan tèl, nan tèl, nan tèl biwo kounyè a. Pa rantre nan lojik sa yo. Sinon, w ap sezi wè, aprè yo fin depòte w, retire w an Repiblik Dominikèn, epi on tan ki fin rive, se gade w gade w wè, la, se pa sèlman, ou pa gen pwoblèm sèlman avèk Leta peyi dominiken, men ou gen pwoblèm, ou ka al fè yon demand viza yon lòt kote, epi yo refize w viza, ou pa janm konnen poukisa, poutan se yon move background, oubyen yon move rapò Repiblik Dominikèn te bay kont ou, Paske, si w al fè demand viza pou ale an Frans, pa egzanp, Lafrans konnen gen relasyon antre Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Yo ka ekri Lafrans pou di Lafrans, monchè, nèg sa se yon nèg lè l ale nan peyi l pa deside retounen, se kache l al kache.